Bonswa tout moun, mwen se Alexandre. Mwen kontan pote ti videyo sa pou ou jodi a. Ebyen, nan videyo jodi a, mezanmi, mwen vin montre w ki kote pou fè demann viza pou vizite Qatar. E mwen vin montre w kòman pou fè demann pou ka vizite Qatar. Nou konnen, nou menm Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men nou, nou bezwen yon viza pou n ka vizite Qatar. Si w ap vwayaje ak yon paspò ayisyen, malerezman, ou p ap ka antre vizite Qatar san viza. Fòk nou gen yon viza pou nou vizite Qatar. Ebyen, nan videyo jodi a, sa m vin montre w se ki kote pou fè demann viza a e kòman pou fè demann viza w. E, mezanmi, fò m rapidman di nou sa, nou menm Ayisyen k ap vizite Qatar, nou bezwen yon viza, e viza sa se yon viza elektwonik. E a ment repriz, mwen eksplike kisa yon viza elektwonik ye. Ebyen, se yon viza e ke nou ka fè demann li an liy san nou pa deplase. Se yon viza ki ap vin jwenn nou e sou imèl nou. Nou jis pran li, nou enprime l, epi sa w tande a la, nou prè pou nou monte avyon epi al vizite Qatar. Ebyen, viza elektwonik la se yon dokiman ki trè alèz, trè fasil pou nou fè demann viza. Se yon dokiman ki fè lavi nou pa gen strès, paske ou konnen lè w ap fè demann yon viza, e si se pa yon viza elektwonik, fò nou deplase pote dokiman yo, e fòk nou ale depoze dokiman yo, e aprè ankò fòk nou retounen al chèche paspò a, a viza a ladan l. Donk, mwen p ap antre la, viza elektwonik lan, li fè sa pi senp pou nou, paske nou pa bezwen deplase kote n chita a la, kenpòt peyi ou ye a, depi w gen entènèt, ou gen òdinatè w, ou pa menm bezwen gen òdinatè, depi w gen yon telefòn entelijan nan men w, ou ka fè demann viza w, e kenpòt kote w ye a, si se yon viza elektwonik. Donk, an rezime, yon viza elektwonik rann lavi nou fasil paske nou pa bezwen reyini anpil dokiman pou n al depoze yo, paske yo p ap bezwen dokiman yo fizikman nan men nou. Donk, se fasil pou w chita lakay ou, pou w antre sou òdinatè w, epi pap, pap, ou fè foto yo, ou skane dokiman yo, epi ou mete yo sou sit la, epi se fasil, rapid, rapid, y ap jwenn enfòmasyon. Ok, twòp pale anpil, mezanmi, ann antre nan sijè a. Mwen vin montre nou ki kote pou n ale pou n fè demann viza Qatar e kòman pou n fè sa. Ebyen, pou nou fè demann viza pou nou vizite Qatar, premyeman, fò nou ale sou sit sa ki se visitqatar.qa. Visitqatar.qa, sa se sit pou nou fè demann viza pou nou vizite Qatar. Men ni, jan w wè l la la, men ni, sa se sit la. Ok. Ebyen, lè nou rive la, depi n fin antre, n ap desann pou n ale nan kote li di, n ap desann, desann, viza, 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 m ap chèche la. Viza, ok. La, n ap desann pou nou vin la. Enfòmasyon de viza, men ni. Ebyen, se demann viza pou n al vizite Qatar ke nou vin fè, ebyen, n ap klike la. Lè n klike la, n ap desann. Bon, la, li di sitwayen plis ke 85 peyi elijib pou yo vizite Qatar san viza. Bon, Ayiti pa youn nan sa yo, paske pou le moman, nou menm k ap vwayaje ak yon paspò ayisyen, nou bezwen yon viza. Ok. Ben, nou desann vin la a, men se la a demand viza nou an ap kòmanse. Ben, sa n ap fè, n ap jis kòmanse la pou nou mete enfòmasyon yo. E kisa li di la? Li di sitwayen de. Enben, n ap pran, n ap chwazi peyi a. Sitwayen de, enben, sitwayen d'Ayiti. Sa se Ayiti n ap chwazi la, paske sa se ak yon paspò ayisyen ke n ap vwayaje. Ben, H, m ap chwazi, men Ayiti, ok. Sitwayen d'Ayiti. Se ayisyen ke m ye, ak yon paspò ayisyen m ap vwayaje, donk mwen chwazi Ayiti la. La li di m rezidan de quel pays? Sa vle di kote w ap viv. Ou gen dwa ayisyen, w ap vwayaje ak yon paspò ayisyen nan men w, men ou p ap viv Ayiti. Donk nan ki peyi w ap viv? Rezidan de quel pays? Ben, pou egzanp sa, nou p ap chwazi n ap viv Ayiti. Ann chwazi n ap viv Brezil. Se yon egzanp. Brezil, kote Brezil? Kote w la Brezil? Si w wè Brezil, kenbe l pote l pou mwen. Kote Brezil? Ok, men Brezil. Ok. Ok. Donk, la, mwen se sitwayen ayisyen, m ap vwayaje ak yon paspò ayisyen nan men m, men se pa Ayiti m ap viv, m ap viv Brezil. Ok? Trè fasil, trè senp la. Mezanmi, se yon egzanp. Ok. La, li di purpose. Purpose, sa se bi, objektif. Ok, ki objektif vwayaj la? La, se tourist. Konprann? Se touris, se vizit. Objektif vwayaj la, se vizite nou pral vizite, se touris nou pral fè, enben, nou oblije chwazi sa a. Si se te biznis, nou t ap chwazi sa a. Si se te tranzit, nou t ap chwazi sa a. Men, kòm se vizite nou pral vizite Qatar, enben, nou chwazi vizit. Ok. E kounye a nou vini la. E konbe tan n ap fè? Enben, mezanmi, si se mwens ke 90 jou oubyen 90 jou ke n ap fè, nou oblije chwazi sa a. Si se plis ke 90 jou ke n ap fè, nou oblije chwazi sa a. Si se plis ke 150 jou ke n ap fè, nou oblije chwazi sa a. Bon, m di sa, se paske mwen te jis vle montre nou. Men, se si, si nou pral vizite yon peyi, mezanmi, nou pa ka al vizite peyi moun yo pou n fè tout jou sa. Ase, sa e pa vizite n al vizite. Ou pa ka al vizite yon peyi pou fè tout jou sa yo. Ok. E la, nou oblije chwazi sa a la ki se mwens ke 90 jou oubyen egal a 90 jou. Bon, malgre pou mwen menm, e bon, se li nou oblije chwazi la, paske se vizite nou pral vizite, mezanmi, nou pa ka al fè anpil tan nan peyi moun yo. Epi nou klike la a ki se ann tcheke e dokiman ke n ap bezwen yo. Nou klike la a. Men ni, lè n klike la a, li di viza touriste en ligne. Men ni, en ligne. Eben, la a li di e pase jiska 30 jou, pase jiska 30 jou nan peyi Qatar. Konbe l ap koute nou? Eben, l ap koute nou 100 riyal. 100, e, bon, konbe kòb sa ye la? Antouka, e, m a gade apre pou m wè konbe kòb e 100 riyal la ye. E 100 riyal katari, ou 100 riyal kataryen, jan n vle di l la. E viza sa y ap ban nou an, s on sèl fwa n ap ka antre vizite Qatar avè l. Se p ap yon antre miltip, donk, e, m te vle mete aksan sou sa. Ok, mezanmi, nou ka fè jiska 30 jou a viza sa a pou nou vizite Qatar. Jiska 30 jou. Men ni. Mwens ke 30 jou oubyen 30 jou. E n ap peye 100 riyal. 100 riyal kataryen oubyen 100 riyal katari. Enben, depi nou la, sèl sa n ap fè, se klike sou sa ki di Apply here. Aplike isi. Men ni? Nou klike la. Se la a li voye nou. Bon, e nan moman an la, li ban m mesaj sa a, se paske nan moman an la, Qatar fèmen, yo p ap aksepte touris. Yo pa aksepte touris paske nou konnen gen COVID-19 nan moman an la, se sa k fè mwen klike sou aplike epi li ban m mesaj sa. Li di m, yo nan moman an la, eben, yo, sèvis viza yo a p ap fonksyone nan moman an la. Nan moman an la, sèvis viza yo a, men ni, sispandu, e nan moman an la, yo p ap bay sèvis sa. Antouka. Ok. La, nou tounen la. E viza touriste en ligne. Ok. La, m gentan montre nou, men ni depi w klike la, aplike isi, donk, se jis w ap ranpli fòmilè w epi baton. Men ni la, lè w klike la, li di w kisa w ap bezwen pou viza a. Ben, sa w ap bezwen se ranpli fòmilè a, yon fòmilè ke w ap ranpli an liy, epi w ap bay yon foto paspò a, alò, yon foto paj paspò oubyen w skane premye paj paspò a. Ou fè yon foto premye paj paspò a oubyen w skane l, se menm bagay. Epi w ap bezwen foto. Bon, yo pa di konbyen foto, men yo di w ap bezwen foto. Epi la, w ap bezwen pou montre tikè w, tikè avyon w. Epi w ap peye an liy. W ap peye avèk yon Visa oubyen yon Mastercard. Ok, sa se pou viza touris la, mezanmi. Sa se pou viza touris la. Kounye a, ann al gade yon lòt senaryo, ann di nou ta bezwen fè skal nan peyi Qatar. Se pa vizite nou pral vizite, nou jis pral, n ap pral nan yon lòt peyi, Qatar pa destinasyon final nou, n ap pase Qatar pou nou fè skal. Èske n ap bezwen viza? Wi, n ap bezwen yon viza pou sa, pou nou fè skal Qatar. Enben, tou senpleman, si se skal, enben, n ap chanje sa soti la, n ap chwazi skal, transit. Ok? Epi la, l ap toujou mwens ke 90 jou. Epi n ap klike la, men ni, nou ka fè jiska 4 jou nan peyi Qatar. Y ap ban nou yon viza tranzit. E viza tranzit sa a, se gratis. Gratis ti cheri. E ak viza sa a, nou ka fè jiska 96 è nan peyi Qatar. Nou ka fè jiska 4 jou nan peyi Qatar. Wè, sa si n ap fè skal Qatar. Donk, yon viza tranzit, n ap bezwen li, e viza sa a, li gratis. Men ni. E ak viza sa a, nou ka fè jiska 4 jou Qatar. Men ni. Donk, si nou menm nou prale nan yon lòt peyi, n ap fè skal Qatar, enben, nou fè demann viza, viza tranzit, men ni. E viza tranzit sa a, n ap ka fè jiska 4 jou nan peyi Qatar. Donk, nou ka tou pwofite e vizite peyi a. Si skal nou an, se, ann di nou fè yon skal, egzanp, 12 è de tan. A, bon, n ap gentan soti nan èpòt la, nou fè yon ti vizite peyi a. Ann di n ap fè yon skal 2 jou. N ap soti, n ap gen kont tan nou pou nou rete nan otèl nou, epi nou pran otèl pou 2 jou a, epi nou vizite Qatar, epi apre, nou pran vòl pou n ale nan peyi, pou n ale nan destinasyon final nou. Kisa n bezwen pou viza sa a? Viza tranzit sa a, men ni la, enben, men ni. Sa w bezwen, ou jis bezwen yon kopi paspò w. Anyen ankò. Pou viza tranzit la, yon kopi paspò w. Se trè fasil. Wè. Sa se pou viza tranzit la, mezanmi. Sa se pa viza pou al, sa se pa viza touris, sa se viza tranzit. Donk, ou menm, ou gen 2 chwa. Si w pral vizite Qatar, ou bezwen yon viza touris. Si w ap fè skal, ou bezwen yon viza tranzit. Men ak viza tranzit la, mwen di, men ni, e pa mwen ki di non, men ni la, ou ka fè jiska 4 jou nan peyi Qatar, e viza sa, li gratis ti cheri. Free of charge. So, nou wè jan sa ye la. Mezanmi, se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. E mwen menm, sa k enterese m, se ke mwen vle ke w konnen kòman pou fè demand viza a. Sa k enterese m, mwen vle w konnen ki kote pou ale pou fè demand viza. Se sa k enterese m, se sa k fè mwen pataje enfòmasyon an ansanm avè w. Si se chwa pa w pou w fè yon moun ede w, enben, se byen. Se byen, ou ka toujou fè yon moun ede w, men se chwa pa w. E gen anpil moun ki pran moun ede yo paske yo pa konnen, men mwen menm mwen vle pou w konnen, se ou k deside pou yon moun ede w, men ou konnen kòman pou fè sa. Konprann? Mwen menm mwen konnen kòman pou m fè l, mwen ka toujou pran moun ede m, men mwen konnen kòman pou m fè l. E pou mwen menm, mwen santi m mye lè m pataje enfòmasyon sa a ansanm avè nou. Mezanmi, mwen se Alexandre Diné, m te pote ti videyo sa pou nou. E si w wè enfòmasyon an, li ede w, si w wè li vrèman enpòtan, e ou panse l ka ede yon zanmi w, yon fanmi w, eben, pataje enfòmasyon an, epi ankouraje m abòne sou chanèl la, kite yon like tou, e m ap toujou pote ti videyo konsa pou nou. Eben, mwen remèsye w paske ou rive jis la nan videyo a. E m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo kote m ap pote yon lòt enfòmasyon pou nou. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.